Sispann manje tonmtonm ak kiyè mezanmi ak fouchèt. Se sa ke m di nou an, pla tradisyonèl nou yo, nou toujou twouve ke fason ke nou menm nou konsome yo a, yo pa respekte pwotokòl. Men fòk nou konnen tou pwotokòl sa ke n ap di an, se yon nasyon ki vin avè l, se yon moun ki leve yon bon maten, li kalkile yon bagay, li di men jan w dwe fè l. Men lè ke w gen yon pla tradisyonèl, yon pla popilè, ki se fason ke n kòmanse la, se li menm ki ba l etikèt li, se li menm ki ba l idantite l. Gon ekip bann Ayisyen, yo gon mòd y ap di w tonmtonm, y ap met bagay ayisyen an valè. Kon yo rive nan yon lòt peyi ansanm avèk li, ou wè se fouchèt ki nan men yo, manje tonmtonm nan dan, ou wè ti fouchèt la kouman yo pran l yo met nan dan yo. Non! Ou dwe fè lòt nasyon an manje manje pa w la, manje tradisyonèl ou a, selon fason ke l ye nan peyi w la, se sa k ba l sans li. An Afrik, gon bagay ki rele foufou, menm nan emisyon yo ye avèk li, w ap wè yo fè etranje a pran l avèk men l pou l manje l. Poukisa? Paske se sa ke l ye, se sa k ba l vrè sans li. Sispann chanje sans manje nou yo lè ke n rive nan lòt peyi. Sispann chanje fason ke nou menm nou konsome yo. Nou dwe bay moun nan menm jan ke l ye a, menm jan ke m t ap pale pou pate. Sispann chanje nati pate yo. An Ayiti, nou renmen ti sòs fèy nou. Lè n rive nan lòt peyi, bay lòt nasyon bon sòs fèy nan pate a pou n fè l manje l jan ke l ye a. Se sa k ba l idantite. Nenpòt lòt nasyon kapab pran farin, li mete òdòg ladan l, li mete ze, li mete vyann ladan l, li ka fè l menm jan. Men vrè idantite pa nou an, se ke nou renmen manje fritay avèk sòs fèy. Donk, lè n rive nan lòt peyi, fòk nou konnen ke fritay pa nou an, li gon idantite, li gon fason ke l fèt. Li pa dwe sanble avèk lòt nasyon. Li gen etikèt li, li gen idantite l ki pale de li menm klè. Donk, ou menm k ap fè fritay, w ap fè yon pwogram tonmtonm, manje l avèk de pla men nou. Manyen pran men nou manje tonmtonm nan, sispann pran pòz pwotokolè nou, pran pòz moun ki pi konnen, pran pòz sesi sela nou, men non. Gen pwotokòl nou kapab respekte, gen bagay nou ka pa fè selon tèl bagay. Men sa k rele avèk pla tradisyonèl nou, sispann chanje yo pou nou silvouplè. Sispann manje tonmtonm ak fouchèt. M pa t janm leve yon jou m te wè tonmtonm ap manje ak fouchèt. Nou pa pral chanje l la pou nou fè lòt nasyon plezi, pou nou montre ke se tankou tout sa k pou nou, nou jije ke yo sal devan lòt nasyon. Kiyè nou ki te kreye l? Fouchèt la nou ki te fè l. Menm fouchèt nou poko fè nan peyi. Nou poko fè kiyè nan peyi. Tonmtonm nan gentan gon fouchèt, nou te gentan pa t ka manje la men konn ap fè l. Gon lè m wè yo fè yon tonmtonm moun tou de blan, tout moun a fouchèt nan men yo, men dinye menn. M di si m te la, m t ap pran de men m, epi m ta wè yon moun vin poze m kesyon. M t ap pran de men m pou m manje tonmtonm nan. Paske sa k pou nou an lòt nasyon sipoze manje l jan ke l ye a. Lè w rive an Chin, gen de seri de pla se avèk de ti bwa pou pran l. Se de ti bwa pou pran pla a. Ou pa ka pran lòt fason, pa ka manje lòt fason. Lè w rive an Chin, y ap fè w manje ak de ti bwa paske sa li nan tradisyon yo. Sa se pou yo ke li ye. Ou pa ka rive an Chin pou w pa aprann manje avèk de ti bwa. Ou p ap alèz. Gen bagay ou p ap kapab manje l paske gen bagay yo fè se avèk de ti bwa pou manje l. An verite, Ayiti, tout sa ke n ap fè, nou chanje l nan lòt peyi. Nou ba l yon lòt vizaj. Nou refize vann li jan ke l ye nan peyi nou an. Nou pa di ke nou pa kapab bat nou fè sa ke n ap fè a pi pwòp, pi sesi, pi sela. Men idantite a, pa jete l. Pa ba l lòt gou. Pa mete lòt bagay ladan l. Bay li jan ke l ye a. Se sa ke l dwe ye.